Pastè Renel Milfort, pastè medya. Lè m rive yon kote a misye, lè w wè misye, tout moun ka vide sou li, moun ki pa konn apot Dionel yo tou wè, men apot la. Lè m bò kot nèg sa, ou wè kòm se mwen k ap pot valiz misye. Lè l rive yon kote, men, jan w wè l la, lè l nan emisyon l, e l ap pale, m sonje lavwa otorize. L ap pale sou lavwa otorize. Bondye ap pase avè l e l di l rekonèt li gon papa. Li pase l met medya anpil kote. Anpil gran ministè la ki gen medya men ni Milfò TV. Lè w te pale de Milfò TV men moun ki Milfò TV a. Men li pa janm kanpe, li pa t janm konn kanpe dèyè mikwo. Se lè l vin rankontre avè m di non, onksyon kouvri w. Li kòmanse vin ap ansenye kounye a. E lè l vin jwenn mwen tou Bondye ba l madanm, misye marye. E lè misye vin jwenn mwen la misye konn fanm. Lè misye vin la, lè misye wè medam yo, misye min li bay. Misye bay min, li pa nan fè fi, l ap konsantre l la. Sa l ap fè a, e sa k fè m ap mande madanm Milfò, fon ti avanse vin jwenn mwen la rapid. Kouri vin jwenn mwen. M mande w pou sipòte Milfò pou mwen. Li se yon gate. Yon nèg ki gen konbyen ane dèyè kamera ap travay. Lè l resi vin marye avèk yon fi fò w ka sipòte l. Gen de lè l ka kite w sou kabann nan, lè w leve w jwenn li dèyè ekran. Ou jwenn li dèyè laptop li ap travay. E pa fòt li, gon bagay ki nan san l. M pral mande Johanne piblikman la pou sipòte l pou nou, ke Bondye ba w gras, si w manke sipò a jodi a pou w genyen l. E pou fè wout avèk homme de Dieu sa. Depi w wè yo w ap wè moun Bondye bay, tan yo sanble. M sonje lè Bondye ap fè chwa li, si Bondye sezi m la, li di gon moun li chwazi pou misye, li di men fi a, Bondye detaye fi a ban mwen. Pandan l la, li pa t mache legliz la. Pandan l la, li leve pou l al kouri, gon vwa ki di depi w leve, apot la pran w. Men li. Mete bò kot mayo la. Men yo. Men yo. Desann bò kote l la, kenbe l. Depi w wè yo, Bondye mete yo ansanm. Li t ap kraze kò l, ond lan pase. E pa mwen k ba l madanm. Men onksyon ba l on gwo pwason. Lè l te dò Bondye di l se on pwason byen long. Epi l jwenn pwason an. Kounye a la, degaje l pou l bay pwason an dlo pou l viv. Pase pwason pa viv san dlo. Ba l bon dlo. Hein, ou ba, ou ba l. Wi, m ba l anpil dlo. Bon, Johanne ba l anpil dlo e pran swen. Ebyen, o non de Jezi. Sè Johanne, lemond ap gade w. Misye se yon gate. Èske ou rekonèt misye se yon gate vre? Anpil. Èske se pa konn gen lè vre w ap chache misye sou kabann, lè w pase men w, ou panse w ap jwenn misye zòrye w jwenn? M pa E tankou e lakay lè w te ye. Lè w leve kote w ateri, ou wè misye dèyè laptop li ap touk touk touk. Nan studio a la l fèmen. Lè m ouvè pòt m soti m al frape l ouvè. Oh gon bagay ki monte nan lespri m la m tou al travay li. Ooh gon bagay ki monte nan lespri l la l tou al travay li. Sa di ke kounye a o kòmansman sa te kòmanse ba w pwoblèm wi. Hein? Anpil pwoblèm paske dèfwa lè m kouche, lè m pantan epi m al jwenn li nan yon lòt chanm sou laptop, swa l ap pase bagay vè de nwi, bagay se kòmsi chak tan m pantan m pa janm jwenn li. Tankou l fè m dòmi l ale, fè m dòmi l ale, bagay la te nwi m anpil. Oh adje. Li fè l dòmi. Milfò gon jan l fè l. Misye gon metòd. Misye gon metòd. Misye metòd sa misye pa ka bay li konsa. Misye gon fò, on fòmil. Misye gon touch. E depi misye rankontre avè m rele l fòmil. An fòmil la pa pou granmesi, ou gon fòmil. Sa di yo fè w dòmi. Lè w leve w jwenn misye. Men kounye a la, ou dakò? Kòm ou wè Bondye k ap mennen misye, ou wè se yon gate li ye, ou pa ka fè anyen pou sa. M fini pa aksepte. Ou fini pa aksepte. Ou konprann li. Men kanmenm, lè w bezwen dòmi, li fè w dòmi. Hein? Li fè m dòmi alèz. Li fè w dòmi alèz. Ha. Si misye pa t ka fè w dòmi, m ta pral gen pwoblèm avè l, m te ka sanksyone l. Men si l ka fè w dòmi alèz, konprann sa m di la? Epi misye fè w dòmi epi pou l al reveye laptop la. Ou konprann? Li fè w dòmi epi l al reveye laptop la. Ok, misye al travay. Ebyen, èske w dakò pou 10 000 fwa jodi an la, m ba w pase a ministè w travay, men sèlman toujou fè m dòmi. Ou konprann? Pale avè l non. Wi, m dakò. Wi, m dakò pou pase a ale nan ministè w jan w kòmanse a, men sof ke toujou fè m dòmi. Bon, m dakò. M dakò. Ebyen, fòmil, jodi a la, m deklare dans le nom de Jésus ke Bondye gen tout pouvwa ki ini nou ansanm nan, ke dyab pa ka separe nou. Se Bondye ba w fòs, madanm Milfort, pou reziste, pou batay jiskaske w antre nan fòmil lan. Gon lè, e ou ka fè misye dòmi pou al nan laptop la. O non de Jezi, ke fòmil lan travèse w pou fè misye dòmi tou. O non de Jezi. Ah, e pa sa? Bondye beni nou, gason. Ke Bondye beni nou, nou mèt ale. Bondye avè nou. Li pa misye pou gen fòmil lan sèlman. Aprann madanm nan fòmil lan, kòman pou l pase. E wè sa m te leve pou l fè w dòmi tou. Ke Bondye beni nou. Ann nou aplodi le Senyè. Frape men pou Bondye.